Bon, fò nou salye tout moun, nou konnen depi w tande vwa sa a, deja se Robinson Maurice ki rantre nan kay lan. Nou salye w pou pasyans ou, pou sipò w, pou èd ou, paske ou toujou gade ti videyo nou yo, ban nou yon ti like, kite yon ti kòmantè pou nou ki vrèman itil, petèt ou pa menm konnen kijan sa itil nou. Mwen remèsye w ankò yon fwa paske dèfwa nou poste yon videyo ou chwazi pèdi yon ti tan pou ke ou gade l, kite yon ti like pou nou ki vrèman itil nou. Jodi a nou pase avèk yon kokennchenn videyo la, kote ke nou chwazi trete yon, te ka di yon sijè espesyal an se ki konsène moun k ap rantre nan peyi Brezil. Si e sèlman si ke jounen jodi a, alèt sa nou pa pran l epi nou stope l, pita ka pi tris. E se si kesyon pou yon Ayisyen rantre nan peyi Brezil, li kapab vin konplike. Se kisa li ye? Tout moun ta renmen konnen. Ebyen fò m klè avè w ke w pral konnen aprè gade videyo a jiska lafen piske n ap ba w tout verite kòman sa ye. Avan menm ke n kontinye mezanmi, nou konnen li evidan, li enpòtan pou ke nou salye tout, tout, tout abòne nou yo, sipòtè nou yo. Li evidan pou n salye yo e di yo mèsi pou sipò yo, di yo mèsi piske yo toujou ede nou nan yon sans ou yon lòt. Mèsi anpil. Bon, finalman, se kisa ki sanse tèm lan? Se kisa ki sanse sijè jodi a? Se kesyon resèt federal nan peyi Brezil ki kòmanse ap sispèk yon ansanm de pwodui kosmetik ke Ayisyen ap rantre nan peyi a a dè fen komèsyal. Pwodui kosmetik sa yo, sa yo ye, se krèm, an espesyal krèm Idòl, se pat, se bwòs, se yon ansanm de pwodui kosmetik dorijin Ayiti. Sa vle di ke pwodui sa yo sòti an Ayiti. Kisa k pase? Pwodui sa yo, yo kòmanse detekte ke Ayisyen ap rantre avèk pwodui sa yo an kantite depi nan vòl 29 la. Pa bliye, Brezil se youn nan peyi ki pini trè di kesyon resèt fiskal, pini trè di kesyon fwod fiskal. Sa vle di, lè w fè fwod fiskal nan peyi Brezil, se yon bagay ki kapab koute w trè, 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 trè chè. Men pami yo, kisa yo bay kòm alèt? Si e sèlman si ke nou pa sispann pote pwodui sa yo nan peyi an, premye sa y ap fè, yo pral rantre an kontak avèk anbasad Brezil gen an Ayiti pou fè yon ti kanpe sou kesyon liberasyon viza. E sa, nou konn ki enpak sa ka genyen sou nou menm, Ayisyen. Bon, petèt mwen menm ki Brezil, li p ap gen enpak sou mwen. Ou menm ki Brezil deja, li p ap gen enpak sou ou. Men panse de yon lòt Ayisyen kounye a, ki Ayiti, ki ta renmen vin Brezil. Tout moun konn reyalite lakay, nou pa bezwen devlope l nan videyo. Ok? Sa vle di, a bon entendeur, salut. E gen kesyon pwodui alimantè tou, mezanmi. Pa bliye, petèt nou menm nan peyi n, pwodui a gen dwa vini, li pa gen ansanm de kontwòl strik ke l ta dwe genyen yo. Men, mezanmi, si pou pale de pwodui alimantè nan kèlkeswa peyi di mond, fò pale de gastronomi. Ok, gastronomi, se etid de gland gastrik yo, se etid de tout sa ke ou menm w ap konsome, ok. Sa vle di ke pwodui an ou pa sipoze konsome l san l pa pase pa de tès de yon laboratwa espesifik oubyen espesyal pou sa, ok. Sa vle di sa, nan lojik sa, kisa yo bay? Yo bay de kontèks. Yo di bon, admettons ke krèm sa ta koze yon maladi, yo p ap janm ka konnen ki kantite moun k ap malad ak krèm nan paske yo pa konnen itilite a konbyen moun ki itilize l. Sa se premye faktè. Kounye a, si e sèlman si w ap vin nan peyi Brezil, yon moun di w pote krèm pou li, si krèm nan plis ke 3, yo bay limit. Si w ka pot 3, ou pote 3 pou sèvi. Men si l plis ke 3, non sèlman y ap sezi l, y ap sezi malèt ou an, e sesi, w ap peye yon amann. W ap peye yon amann. Defwa ou gen dwa vin Brezil, ou pa menm pale pòtigè. E sesi, lè sa a, responsablite a sou kont kiyès li ye? Sou kont ajans lan. Ou pral rele ajans lan grate tèt di ou pa wè malèt ou. Ok, ou pa wè malèt ou. Men lè ajans lan mande w tou, ki rezon k fè w pa jwenn malèt lan? Fò w ka di l tou. Ou te pote pwodui nan kontrebann nan malèt la. Paske pa bliye, lakay nou fò yo fouye malèt ou ouvè sesi pou yo konnen nan peyi blan, de manyè elektwonik gen de aparèy k ap kapab detekte tout sa w gen nan malèt la. Pwen ba. Sa vle di mwen menm, sa se yon alèt, menm jan Copa Airlines nou t ap plede fè yon ansanm de tikè retou nan Copa ki pa janm valide e n pa t janm cancel yo avan, m te di nou yon lè, si n kontinye konsa, yon lè Copa Airlines p ap janm aksepte tikè ayisyen ankò. Alèn ke l pa aksepte fè tikè pou Ayisyen, li pa menm al Ayiti ankò. Sa vle di pou montre w reyalite, sa vle di sa Se yon chemen bouton ki kapab mennen maleng. Ann evite sitiyasyon sa mezanmi. M konprann, n ap fè biznis, n ap fè rantabilite, n ap fè benefis ki itil, mwen menm m aksepte l. Men ann fè bagay yo dan lòd epi prensip pou evite ke sa gen yon enpak negatif sou yon rès kominote ayisyèn ki ta renmen petèt vin Brezil tou. Ki ta renmen yon lè gen yon sètèn stabilite Brezil. M pa di Brezil bon, sèt, ok, men Brezil omwen w ap travay Brezil ou gen omwen yon ansanm de bagay ke w kapab planifye o nivo de vi w. Sètadi, ann fè yon maksimòm defò pou ke nou pa koz ke rès kominote sa a soufri de konpòteman nou. So, ou ka toujou fè pwodui sòti Ayiti pou rantre, ou ka toujou fè pwodui sòti Ayiti pou rantre, fè l nan kad legal. Si w pa ka fè l nan kad legal, ou pa an mezi pou fè l nan kad legal, lè ke ou gen yon kantite pwodui k ap sot ann Ayiti, eseye fè kontak avèk ajans yo, fè kontak avèk moun w ap jwenn plis moun. Mwen menm pèsonèlman, m pa pral yon nèg m pral responsab m ap fè moun pote 50 pwodui pou ou. Men si n gen yon vòl, nou gen, ou gen 10 pwodui k ap vini, nou gen dwa divize 10 pwodui a pa 4 grenn, 4 grenn, 4 grenn kliyan, 5 grenn kliyan. Si kliyan vle tou, paske se yon responsabilite li, kliyan gen dwa pa vle. Sa vle di, m panse ke sa, se sanse se tèm videyo a, sa sanse se te, m te ka di tèm ki te sanse enpòtan e trè preokipan, paske Brezil, se pa yon sitiyasyon ki alète jodi a. Sitiyasyon sa kòmanse depi nan vòl 29 desanm. Ok? Li kòmanse nan vòl 29 desanm ki ap swiv chak malèt ayisyen yo gen yon kantite pwodui nan vòl 29 desanm, jis yo vin relate sa le 9 desanm nan vòl ki fèt 8 la la, yo di sa. Sa vle di, reyinyon fèt, chita pale fèt sou sa, mezanmi, si n pa stope sitiyasyon sa, m ban nou garanti, on moun ap Brezi, ap Ayiti, l ap bezwen vin Brezil, li p ap kapab rantre. Paske n konn reyalite a deja, si Receita Federal mande polis federal pou wè ouvri yon ankèt sou kesyon sa e se si mande konsil la de manyè pwovizwa fè yon ti sispann viza Ayiti an, l oblije sispann. L oblije sispann. E l ap sispann paske nou menm n ap fè fwod, n ap fè kòripsyon. Men menm se sa k fè m di nou mezanmi, li evidan, kòm nou gentan jwenn alèt lan, ann fè yon maksimòm defò ki depann de nou pou ke alèt lan li rive jwenn moun pou l rive jwenn. Alèt lan tou, li rive jwenn frè nou yo, Ayisyen, Ayisyèn k ap soti ann Ayiti, k ap rantre Brezil, pou yo evite tou rantre nan pwoblèm a resèt federal. Imajine w, ou rantre nan yon peyi san viza oubyen sou rezidans, m pa konnen, epi premye jou w rantre nan peyi an, otomatikman w rantre se nan yon pwoblèm ou genyen avèk Receita Federal, mezanmi. Resèt federal nan peyi Brezil se youn nan enstitisyon, pito w gen pwoblèm ak tout enstitisyon, ou pa gen pwoblèm avè l. Ok? Sa vle di se yon bagay ki kapab kontamine tout vi ekonomik ou nan peyi an. Ok? Sa vle di, se yon alèt, m espere ni mwen ni ou nou gen alèt lan, ni mwen ni ou n ap pataje videyo a, n ap pèmèt plis moun tande l, n ap pèmèt plis moun avize de li. Ou ka toujou pote pwodui, men depi w pote pwodui a plis ke 4, plis ke 3, apati de 4, y ap konsidere se biznis ilegal ke w pral fè ak pwodui a, alen ke y ap sezi malèt ou, epi y ap fè w peye yon amann. Ann pran yon ka espesyal, imajine w ke yon moun vin nan peyi an, li pa gen kòb nan men l epi yo kenbe malèt li. Epi l pa pale pòtigè pou l defann tèt li. Ou wè nan ki sitiyasyon l ka tonbe? Sa vle di, m espere ke nou menm ki deja nan peyi a, nou fè yon maksimòm de sajès, nou fè yon maksimòm defò, nou ka toujou fè biznis, fè bagay yo de manyè legal, al a pwodui w peye faktirasyon nòmal, li pase nan dwàn, ou dedwane l nòmal, san pwoblèm, men ke w al mete yon ti pasaje nan pwoblèm. Sa a, petèt se te tèm videyo a jodi a. Mwen remèsye n, an efè ke nou chwazi ban nou yon ti tan, an efè ke nou chwazi sipòte n. Mwen remèsye w paske tou ou menm tou, w ap pataje videyo sa pou fè l rive jwenn plis Ayisyen, pou evite Brezil koupe w, kòmsi yon sètèn relasyon antre Ayiti a Brezil nan kesyon liberasyon viza. Paske Brezil se inik peyi ki bay Ayisyen viza imanitè pou le moman sou planèt tè lan. Menm Repiblik Dominikèn, li pa bay Ayisyen viza imanitè. Ki kole avè nou an. Ke n pa t menm bezwen viza pou ale. Sa vle di, ann fè bagay yo nan lòd, ann fè bagay yo selon lalwa, ann evite kreye katofoni, ann eseye, ann evite kreye grafouyaj pou ke nou pa lage bagay yo yon ti jan pi konplike. Ok? Sa se te tèm nan, sa m panse se te fen nou. Nou remèsye w paske ou menm ou chwazi ban nou ti tan, sa fè n plèzi, an efè ke ou ban nou ti tan pou te tande nou, e m ba w garanti, enfòmasyon an si w fè l rive jwenn plis moun, l ap bon pou mwen, pou ou, pou li e pou nou tout. Mèsi anpil, se te Obelson Maurice, Obelson Trading. Mèsi.